Toujou di nou anba syèl ble a genyen. Si w pa chache w pap jwenn. Sa ka rive w fè yon premye maji sa pa mache, gon rezon pou sa epi w fè yon lòt. Afè de kesyon pou nèg la pa vle ba w lajan oubyen pou fi a ap sere tout sa l genyen, gen jan pou fè. Si w achte yon egwi sou non fi a, lè w fini w achte yon balèn wouj sou non fi a, m pa kache di w gen travay ou ka fè. Ou konprann? Ou ekri non fi a avèk egwi a sou balèn nan. Ou chache yon ti poud kafe, ou met bouyi, yon mòso papye blan, ou ekri non w avèk fi a an kwa. Ou ekri non w konsa 7 fwa, epi ou ekri non fi a 7 fwa an kwa. Ou mete l chita nan yon asyèt blan oubyen nan yon bòl blan. Lè w fini ou vide kafe anmè a sou papye a. Avan w vide kafe anmè a, ou limen balèn nan sou pawòl ou, ou depoze l nan mitan asyèt la sou papye a. Ou vide kafe anmè a, ou vide siwo myèl tankou w ap vide, w ap pale pawòl ou. Epi egwi a ou wè w te ekri non fi a sou balèn nan, ou pete je egwi a. Ou chache yon bagay, ou foure yon grenn klou, ou pete je egwi a, ou di se misye ou pete je. Èske ou tande? Epi pitit mwen, humm, ou limen balèn ou, ou chache yon kote ou sere li nan yon kwen kote moun p ap pase, epi sa w tande a, lapè, lè l rive sou kafe anmè a, l ap mouri, li vin nan nwasè, epi tou pitit mwen, humm, kabrit kwit. Sa w di nèg ou se sa. Men fòk ou pale wi lè w ap fè resèt la. Fòk ou pale. Paske pawòl la se maji. Ou tande sa m di w pitit mwen? Mph.